Li fidèl. 9h34 minit. Medam, mesye, mèsi paske w toujou rete branche 98.9 la, nou nan lè emisyon Eden Matinal. Jan nou te anonse w li depi nan entwodiksyon emisyon maten an, nou te di w ke nou ap gen plizyè envite avèk nou jodi a. Nou te genyen toutalè Gospel Saphir Ministry e kounye a nou pral resevwa Ruth François, Ruth François an dirèk depi Lèzetazini. Men anvan nou pale avèk Ruth, an nou salye Jean Renald ki avèk nou nan studio ki pat la, ki pa gen lontan depi l rejwenn nou nan studio la. Bonjour Jean Renald, kòman nou ye? Bonjou Jephthé, bonjou tout moun, bonjou Esther, se yon plezi pou n ka la maten an. Nou tande w, pa bezwen pè. Check one two, 1 2. Malerezman mwen pat ka la a tan maten an, malerezman fot de lari an e a kèlke sousi nou t ap jere. Men nou la, erezman, e nou si e sèten ke nou pral pase yon bon moman ansanm. Nou di mèsi a tout zanmi ki deja branche emisyon an, e jan nou te anonse l Jephthé, nou pral gen pou nou resevwa Ruth François depi Lèzetazini ki ansanm avèk nou, ki gen mizik tou nèf li ki sòti, ki gen pou tit Li Fidèl. Bonjour Ruth. Bienvenue nan Eden Matinal. Bonjou Jephthé, bonjou Esther. Bonjour, bonjour Ruth. Mwen kontan m kapab avèk nou maten an. M pa konn si nou tande m ase byen. Yes, nou tande w byen. Ban nou ti nouvèl ou Ruth, kòman w ye menm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. E nou menm? Nou anfòm, nou anfòm pa la gras de Dye. Kijan vi a ye, kijan tranzisyon an ye? M kapab di ti pa ti pa, m ap kontinye fè Bondye konfyans epi gade kijan fidelite l ap travay. So. Resamman, Ruth, m ap gade yon moman d'adorasyon ke nou te genyen nan Randevou Kris, sa te fè mwen sonje w anpil. E mwen te fè piblikasyon an sou paj mwen pou m te di ke ou manke nou nan worship la. E nou konnen ke ou toujou rete konekte avèk nou, menm si ou pa la prezan nan legliz lan pou adore avèk nou, men nou konnen ke ou la. Oh wi, oh wi. Se toujou yon plezi pou m ap swiv ekip lan ki kontinye avèk ministè lan. E nou konnen pafwa Bondye kòmanse epi toujou gen tranzisyon ki fèt, men se toujou menm travay lan, anyen pa chanje. Amen. Trè byen. Ruth, nou konnen ke depi lè ou te Ayiti, ou te gen ministè kote ke ou te konn chante, notamman ou gen 2 mizik pratikman ki te fè anpil siksè, à l'image de Konbyen mwen dwe, Konbyen mwen dwe e Mwen prale, 2 trè bèl mizik. E la, jodi an ou sòti, an nou di le 22, swa vandredi dènye, ou sòti Li Fidèl. Ban nou istwa ki genyen dèyè mizik Li Fidèl. Hoo! Li Fidèl. Li Fidèl genyen 10 an depi l ekri. Waw! Se yon mizik ke mwen te ekri pa rapò avèk yon fanmi. Men pa t janm gen chans pou m sòti l. Istwa a un peu long men m ap fè l kout paske m konnen nou pa gen ase tan. Men Li Fidèl te ekri pa rapò avèk temwanyaj pa m e osi temwanyaj yon fanmi ke Bondye te mete sou wout mwen kote m te konn sipòte yo. E sa ki te fè m panse avèk fidelite Bondye, m panse yon lè nou ka li tout istwa a, n ap gen pou n li tout istwa a, but sa ki pi enpòtan se ke malgre moman difisil, malgre moman fè nwa, depi w kapab rete nan fidelite Bondye, w ap toujou wè glwa li. So, pou w nan yon moman difisil, ou pa wè devan, ou pa wè dèyè, ou pa konprann sa k ap pase, men li menm li toujou rete fidèl, li toujou pran swen w, fè pwovizyon, tou sa. E se la enspirasyon te sòti pandan ke m te konn ap sipòte yon fanmi ki te nan bezwen, malgre sa te parèt difisil pou yo, e osi mwen menm ki te nan difikilte, yo pa t janm pa sispann pale de kijan Bondye gran, kijan l fidèl, malgre lòt moun te ap pase yon pi bon moman pase yo. Lè m mande yo pou m priye pou yo, yo te toujou prè pou yo resevwa priyè, e sa pa t fè yo doute de sa Bondye ka fè. So, mwen menm osi ki vin te mete m nan yon pozisyon kote ke m te bezwen èd pou tèt pa m. M pa t, sitiyasyon lavi m te difisil, tout moun pa konn tout istwa, men. sa, akoz de fidelite Bondye, sa pa t janm kòmsi enpeche m, wè, enpeche l pou l pran swen m, malgre mwen menm, mwen konn doute, mwen konn pa konprann, but fidelite l te toujou la. So anyways, 5 an pli ta, nou te vin arive record mizik sa, menm epòk avèk Mwen Pwale e Konbyen Mwen. Men pou yon rezon pou yon lòt, chak pou mizik sa te sòti, li pa t janm kapab sòti. Te toujou gen anpil bagay ki enpeche pou l sòti, menm jan a lòt de yo. Men sezon sa li sòti an, se egzakteman sezon ke l te dwe sòti, paske Bondye toujou vle, lè l ba w enspirasyon, li vle w viv li avan l fè wout ansanm avèk enspirasyon sa. So, nan sezon sa li sòti an, se egzakteman sezon l te dwe sòti, pou m pa antre nan detay, paske li pwouve m ke menm fidelite sa l te genyen lè l te ban m chan an, se menm li menm ki toujou la. E mwen viv li. So, jou l sòti an, se egzakteman dat sa l te dwe sòti. Jeneralman, Ruth, nou konnen lè w ap adore, ou itilize mizik anglèz yo anpil. Men si n ap gade 3 dènye mizik ou yo la, à l'image de Konbyen mwen dwe, à l'image de M a prale, e dènye mizik ke w sòti la ki se Li Fidèl, nou reyalize ke w chante tout mizik sa yo se mizik kreyòl. Poukisa chwa sa? De rezon. Mwen fè ministè toule de bò. M grandi nan yon legliz e misyonè avan Kiskeya Chapelle, avan m te menm Randevou. So, m kapab di tou fason m grandi, mwen grandi, m te konn chante mizik anglè plis. M te konn fè adorasyon an anglè plis. But mwen gen, m pa konn kijan yo di mo sa, mwen gen de piblik. E piblik ayisyen an, li pi fasil pou m al chante nan yon lòt legliz pou m chante an anglè, men piblik pa m nan, ki se kote m sòti, mwen toujou vle pou yo viv sa Bondye mete nan mwen an tou. So, m ap toujou gen mizik ki sòti an kreyòl, men m konnen next mizik mwen ki pral sòti se an anglè l ap ye. Enben, fon ti kase pou nou non. Ba nou non, kilè mizik sa ap sòti tanpri? Pou m onèt avè w, se yon sipriz. Ok. So. Sipriz la menm pou Eden Matinal tou? Non. Sa m ta di tou. Non, li pa gen yon dat e pou kounya, men li nan yon pwosesis lan. Ok. So, lòt mizik lan, l ap rele Set Your Eyes on Him, ki vle di, bon, jan m ka di l an kreyòl la, kite je w fikse sou li. Kite je w sou li, kite je w fikse sou li. Yeah. Set your eyes on him. Enteresan. Ok, alò Ruth, mwen konnen ou pa gen twòp tan, men kesyon sa mwen ap poze a, èske kounya la, Ruth li menm, mizapa mizik ke nou tande ki ap gen pou sòti yo, sa k sòti deja, ban nou lòt pwojè yo an koulis. Èske gen yon albòm an preparasyon, yon EP, ou dimwens yon lòt bagay? Ok, nan moman an la, mwen genyen kèk pwojè ki an kou, ke m ap travay sou yo, mwen gen kèk nouvo atis ke mwen rankontre, ke mwen gen plan pou m pwojè ansanm avèk yo. So, m kapab di, menm avan, m kwè, nou pa t tande m pou yon ti tan. Gen plizyè rezon, e youn nan rezon yo tou ke, when it comes to ministry, kòmsi de ministè, mwen toujou vle se sa Bondye vle, e mwen di l avèk tout kè m, paske mwen vle nenpòt sa m fè, nenpòt mizik mwen sòti, pou premyeman pou yo wè glwa Bondye manifeste ladan l, pou m jwenn yon rezilta de temwanyaj e gerizon e tou sa. You're right. So, mwen te fè poze pou m te tande vwa Bondye tou parapò avèk karyè m, paske m te gen anpil kesyon ki te la. Kisa w vle? Kibò w vle m kòmanse? E mwen menm, kijan m ka prepare tèt pa m? So, pou reponn kesyon an, wi mwen gen anpil pwojè ki an kou nan kounya la, mwen gen nouvo rankont ke mwen fè, m ap travay sou sa. Pou albòm, te gen pwojè albòm nan, m panse 3 mwa pase, men mwen mete yon pwen sou li pou kounya. Ok, ok, ok. Donk sa vle di gen pwodui men albòm nan poko ap sòti. Non. Ok, pafè. Enben, mèsi anpil, Ruth, paske w te mete w disponib pou nou, pou w te ka fè ti pale sa ansanm avèk nou. Sitou de dènye mizik ou ki sòti, ki genyen pou tit Li Fidèl. Si w gen yon dènye mo rapidman, se kisa l t ap ye? M jis vle ankouraje tout moun pou yo pa doute de fidelite Bondye. Menm ke w pa konprann, menm ke w pa wè, li fidèl. Paske se rezon mwen fè mizik lan si senp, paske si w pa gen yon temwanyaj de fidelite Bondye, pafwa ou ka pa menm konprann pou ki rezon w ap chante l. So, m jis vle ankouraje tout moun nan, sitou nan moman difisil kounya la k ap pase Ayiti, pa gen anyen k ap janm ka twò gwo pou Bondye, e fidelite l p ap renye. Pa gen anyen nou fè fas ki ap janm twò gwo pou Bondye. So, kwè nan fidelite l, li fidèl. Si yon moun bezwen al gade videyo sa, Ruth, rapidman, ki kote l ap jwenn li disponib? Sou YouTube, Ruth François, e li gen pou li disponib sou tout lòt platfòm yo very soon. Alright. Yeah. Thank you, Ruth. Se te yon plezi pou nou te resevwa w nan emisyon Eden Matinal. Nou espere ke n ap pale yon pwochèn fwa. Mèsi bokou, Esther, Jephte et Jean. Pase bòn jounen. Dakò, Ruth. Bòn jounen a ou menm tou. Dakò. Vwala, se te Ruth François ki te ansanm avèk nou, medam, mesye. N ap envite w pou w kapab koute mizik sa a yon lòt fwa ankò. Li Fidèl, yon mizik tou nèf sou antèn radyo Alelouya FM.